Ayisyen pa janm pap chache bif. Se sa k fè w wè mwen menm frè m, m pa gen lòt zanmi ke lajan m ki zanmi m. Ou konprann, sa k fè m toujou ap ranje pafen mwen. On ti live k ap fèt, on ti jwèt k ap fèt, nèg yo gentan pran videyo, ou konprann, voye ba mennaj tifi a, voye ba tifi a. Ayisyen se chen, menm pou sou moun. Ou konprann? Menm pou nan kòlèt pou fè, fò Ayisyen fè tchoul kanmenm, menm pou sou moun. Sa fè mwen m pa bezwen zanmi sann, e dèyè kamera m rete m ap bay plezi, m ap ranse, m ap pale kaka epi aprè blòk lajan m bò tèt mwen, m vin adore blòk lajan m. Pase Ayisyen menm pou fè tchoul yo sou moun. Epi m fè videyo a tou, pa pase m pè Sexy oswa mennaj Sexy non bon. Si mennaj Sexy kite l e an favè m li ye wi. Ou konprann paske yon Sexy konsa, san l poko vwayaje, l poko, li pa gen kòb nan men l ou wè l konsa. Si l gen kòb l ap vwayaje menm, se li menm k ap reprezante bote sou latè. Ou konprann? Sexy si misye kite w, jis mande yon moun di ba w nimewo nèg ki fè nèg ou kite w la epi m fè misye regrèt pou l pa janm kite yon fanm tankou w nan lari. Paske mwen ki gen kòb la e mwen ki janm sot ba, e mwen ki ka fè w vwayaje dan lemond, e mwen ki gen tout koneksyon ki egziste dan lemond. Prezidan, premye minis, whatever sa li a, prens, wa, ou konprann, anbasadè, e mwen ki ka fè w wè bote lemond. Si misye kite w pa kriye, jis mande nimewo janm sot ba. Paske Ayisyen sou moun amò. M ap limen gwo limyè a pou m ka limen limyè pafen an.